mes amours? Mwen swete ke nou anfòm, mwen, mwen anfòm. E jodi a, mwen pote yon lòt ti videyo pou nou. E anvan m kòmanse avèk ti videyo sa, mwen vle pran tan pou m remèsye chak moun ki abòne avèk mwen. Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi. E mwen renmen nou anpil. Mwa, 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 bizou pou nou tout. Mèsi anpil. Nan ti videyo jodi a, m ap pote pou nou yon ti mini haul. So, san pa tade, ann gade kisa mwen te achte sou konpayi chinwa sa. Men nou konnen tou, lè n ap achte sou konpayi chinwa, se tankou se bòlèt w ap jwe. Gen de jou, gen bagay yo bon pou ou gen nan bòlèt la, gen de fwa tou, ou jwe ou pa gen. Se chans ke w pran ansanm avèk yo. Ebyen, ann ouvri. Men anvan m ouvri, m ap jis vle klarifye, li vini nan yon package gri, men mwen te gentan retire package lan. Men jan nou ka wè, li tou kachte, mwen poko wè sa ki anndan, ki kalite sa m t achte yo. Mwen te jis retire package lan, epi mwen te mete li on kote. So, mwen ap wè kalite yo ansanm avèk nou nan ti videyo sa. Ok? Ok, dakò. Nou pral kòmanse, nou pral ouvri package lan. Ok. Bon. Oh. Oh, oh. Ok. Ok, so mwen ouvri. E sa yon mayo ke mwen te achte, li vin nan Ziploc bag. Sa se yon mayo ke m te achte. Bon, sanble l on ti jan twò gran. Mwen konnen ke nan sit chinwa sa yo, ou toujou vle eseye size ki pi gwo a. Sa se premye sa ke m achte. L on ti jan twò gwo, men m ap mete sa. Se premye sa ke mwen te achte. Yon mayo ki gon kè. E sa se yon dezyèm mayo. Oh, shoot, yon bagay ki tonbe. Sa se yon dezyèm mayo ke mwen te achte nan men yon ti mayo woz ki ekri. Ok, si figi m pa di l, si bouch mwen pa di l, figi m ap di l kanmenm. Tankou gon bagay ou anvi di yon moun, but depi sou figi w, li gentan konnen kisa w vle di a. Sa se dezyèm mayo, bon, ke m achte. M panse li, yo pa lèd. Yo pa lèd ditou. Yo pa lèd ditou. Kalite an, m konnen bagay chinwa, men pou pri an ke m t achte yo a, mwen pa regrèt. Sa e dezyèm bagay ke m t achte. Mwen t achte yon twazyèm bagay. Yon twazyèm mayo, dizon. Mwen retire yo nan Ziploc bag ke yo vini an. Ok, bon, sa gon papye. Sa ekri Cherry Mood. Kalite sa vrèman bon. Bon, li make Shein. Bon, se yon lòt, se pa nan men Shein ke m achte l, se nan men Romwe, but sanble ke se sister company yo ye. Gen lè yo travay ansanm. Bon, kalite mayo sa vrèman bon, li yon ti jan pwès. Pi pwès ke lòt sa yo ke m t achte a. Ok. Ok. Se tout, se pi fò e mayo m t achte. So m t achte ti kòsaj sa ki ekri We have the right to be heard. Sa vle di ke nou gen dwa pou yo tande nou. So mwen wè ke l vrèman bèl, li vrèman cute. E tisi an vrèman bon. So, sa nou wè, m pral kale chèlbè. Sa, li bon bon. E pri yo vrèman affordable. Affordable? Bon. Pri yo vrèman piyay. Ok. E pi mwen, m pa achte toujou ti mwen. Ok. So, mwen t achte sa tou. Ke m vrèman renmen, ki se yon vizaj yon fanm nwa ki gen cheve krepi, ki ekri lanmou powerful, ki ekri yon pakèt bèl ti quote ke mwen vrèman renmen, vrèman renmen. E se yon nan koulè ke mwen renmen, se jòn. So mwen pral kale chèlbè m ansanm avèk li. So mwen renmen sa. M kwè se sa ke m achte nan mayo. Mwen te achte yon zanno tou. M pa konn si nou ka byen wè l. Se yon zanno, yon bèl ti zanno. M pa sonje pri an. Epi, alafen, mwen te achte yon ti kolan woz. Bon, li yon ti jan klè. M ap gade l yon ti jan klè. Bon, lè m eseye l, petèt m ap mete l avèk yon kilòt nwa. Epi, se sa, se sa ke m te achte. M panse m te achte lòt ti bagay toujou. Tankou m te achte je manicure sa. Ok. Ki m kwè te ka nan 1 dola konsa. Pa t vrèman chè. Ok, mwen te achte yon lòt bagay pou pye ankò, ki se bagay, ti bagay, ti je sa m te achte ankò pou fè pye. E ki gen tout ti bagay ou konnen pou fè pye. Ok? Tout ti bagay nou konnen moun fè pye, etsetera. Sa te ka yon 2, 3 dola, men m vrèman renmen pou fè pye, tout ti bagay pou fè pye. Epi, yon chèmòs. Bon, sa soti anndan l. Bon, m pa konn vrèman ki wòl sa. Bon. Ok. M achte yon lòt pè zanno. M ta retire l anndan sa pou m ta montre nou. M te twouve ki te trè bèl. Ok, se li gen pakèt ti star. M te twouve ki te trè, trè bèl, trè, trè bèl. Mwen renmen gwo zanno. Ok, epi dènye sa ke m te achte, se bagay sa, m pa konn kòman l rele non, men se bagay kòmsi pou mete fo sil yo. Se li ke m te achte. M te jwenn li petèt a 99 cents, ki se tout mwens ke 1 dola mwen te achte. Se la m mete fen avèk ti videyo sa. Mwen remèsye tout moun ki pran tan yo pou gade ti videyo sa. Tanpri, kite yon ti kòmantè pou mwen nan seksyon kòmantè yo. Epi m toujou la, m ap reponn. E si w ta gen kesyon tou, m ap reponn. Ok, dakò. N ap rewè ankò nan yon ti tan ki pa twò lwen. Bye bye. Bye bye.